ni gran ni piti leve. E yo di m tout kote mò yo te ye, yo pral kòmanse met tèt yo deyò. E m santi gen jèn fi k pral antrave nan jou sa. Gen jèn gason ki pral antre, si yo pa repanti, si yo pa repanti, si yo pa kite Sentespri fè travay anndan yo. Paske gen timoun ki pral chache manman yo. Gen ki pral chache papa yo. Gen k ap kòmanse met tèt yo deyò nan ravin kote yo te lage yo a. Nan tou kote yo te lage yo a. Y ap met tèt yo deyò, y ap chèche manman. E y ap pandye nan jip la la. E nou p ap ka fè y ale. Ou p ap ka kouri dèyè yo, paske, 1, pa bliye, ou gen yon kamera k fikse sou ou. E kamera sa a, l ap pral rale pou l moutre w, pou l di w kèt. Men moun la, bon yo pa la non, gen moun k ap tande m atravè lèzòt. E la tout moun ki devan m la se bon bagay yo ye. Men pou moun k ap tande m atravè lèzòt yo, gen anpil nan yo, yo gen anpil travay pou yo fè, pou yo mande Bondye anpil padon, yo gen anpil repantans yo bezwen. Lapè Bondye avè w. Paske bagay la pral tèrib. Paske levanjil ap preche se blag, y ap pase levanjil nan betiz, yo pa pran levanjil pou premye jou. Se pa moun, gade, se yon jijman odyovizyèl ki pral fèt. Legliz aksantye sou sa non. Odyovizyèl. E pa sèl nan bouch bagay la pral fèt, l ap fèt avèk montaj sinema tou. Odyovizyèl. Gen bagay ou te fè ou konnen moun bli ale bay sa moun pat wèy, se sèl ou k konn lè w te fèl la, enben te m di w byen, kamera a fikse sou tout sa w fè. Legliz, la Bible dit, moun ki repanti, ki bay Sentespri chans pou fè travay nan kè yo, ki sanktifye vi yo, yo pap jije yon dezyèm fwa ankò. E Labib ale pi lwen pou l di, menm si peche w te wouj kon kramwazi, l ap vin pi blan ke nèj, men fòk ou aksepte pou mennen yon vi de sanktifikasyon, yon vi de repantans. Si jodi a, mwen m ka preche levanjil, m pa kwè m fè pi mal, ou pa kwè ou fè pi mal pase m. Ou ka fè sa pou w fè, men w pa fè plis pase m. Gen nèg k ap bay istwa, gen nèg k ap bay blag, mwen m pa bay blag, paske se granmoun mwen ye. M gen angajman, m gen 3 gwo pitit, e m gen anpil bagay pou m fè. E pandan m ap di w sa, m antre Sendomeng pou yon mwa, mwen ak madanm nan, nou lwe kay nou. Nou lwe yon gran lakou nou gen ak tout kay ladan l. Nou nèke remèt li avè yon moun, nou di moun nan, m pral preche levanjil, n ap vini. Mwen m panse m ap fè yon mwa pou m tounen, men pandan m ap pale avè m nan 11 mwa n ap file, paske nou gon travay pou n fè. Lesyèl di m ou gon anpil travay pou fè an Repiblik Dominikèn, paske 1, gen de modèl levanjil y ap fè isi a, sa pa menm levan menm, m pa menm benyen tou Jil. Ay moun k ap moke la parole de Dieu, ay moun k ap pase tèt yo nan betiz. Se yon moun, fò m di w byen, yon moun ki pa pase levanjil nan betiz, k ap tande levanjil pandan de twa zan, li pa ka ret nan plas ankò. De twa zan levanjil ap preche, tout sòt de predikatè vini, pastè ap preche, evanjelis ap preche, epi moun nan, l ap bobo, l ap peze, l ap fè pitit nan peche. Sa plis ke sanwont. Eskize m wi, paske pa gen moun ki la konsa. E fò legliz la konprann sa. Yon moun ki demere nan peche, gade, bat pou pa andisi. Paske yn fwa ke yo preche w, yo di w peche pa bon, ou ret ladan 1 an. Yo di w li pa bon, ou ret ladan 2 zan. Yo di w li pa bon, ou ret ladan 3 zan. Yo di w li pa bon, ou ret ladan 4 an. Ou kòmanse fè yon chema nan yon wout ki rele andisisman. Kè w kòmanse di. Ou vin kòmanse abitye ak tout sòt de mesaj kounye a w vin sanwont. Se sa k rele sanwont lan wi. Moun nan vin la yo di peche pa bon depi ane a ap di sa, li fè ane a ladan. Ane sa tout predikatè k vini yo di plase pa bon li fè menm ane a ladan. Lòt ane a vin ankò, kounye a moun nan vin je l vin chèch. Se sa k rele odasye a wi. Je ale di moun nan mesaj pa fè l an. Ou mèt fin preche di peche pa bon aswè a, l ap fè nwit l ap pran plezi nan kisa? Bat pou Jezi vin jwenn ou konsa. Se sa k rele ke moun sa a, li anime pa demon. Paske moun ki gen Sentespri a, li revòlte pou nanm ni. E yon moun ki pa revòlte pou nanm ni, se yon moun ki rayi tèt li. Paske Labib di que sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd? Legliz te m di yon bagay. N ap jwe ak bagay serye. N ap jwe a bagay serye. Gen bagay moun nan ap pran pou rans. Syèl la gentan siyen l deja. Depi vivan yo ladann, pa gen anyen k ap sove w non. Te m di w byen, jiskaprezan, ou pa santi Sentespri pa pre w. Sentespri lwen. Sa n ap pale li la, ou pa genyen l menm. Si w te genyen l, ou gen yon desizyon w t ap pran deja. Ou t ap deside menm si w te mouri ak grangou, ou t ap di, mwen bagay sa m pa ladan an. E pa bliye, okòmansman, Dye kreye lòm. Lè li fin fè lòm, anpi yo di, fè lòm dòmi. Anpi li retire yon zo nan kòt lòm, li kreye yon fanm, li fòme yon fanm. Lè l fin fòme fanm nan, anpi yo di, li beni yo. Lè l fin beni yo, anpi li di yo, kwase, miltipliye e ranplise la. Kwase, miltipliye, ranplise. Sa sa vle di beni la? Beni vle di marye. Malgre se nan kòd Adan, Èv soti, yo pase plizyè moman ansanm, plizyè tan ansanm, Adan pa janm manyen Èv. Se lè Bondye fin mete yo kanpe fas pou fas, Bondye marye yo, lè Bondye fin beni yo, anpi li di, men, mentenan, kwase, miltipliye e ranplise la. Premye koup la, premye pè moun ki te fèt yo, yo pa t plase. Yo te marye yo. Se lè yo fin marye, yo gen manda pou fè pitit. Ou konn ki sa k fè Bondye pa t vle yo te fè pitit nan plase? Èske w vle m di w sa? M mèt di w p ap fache? Mèt m di w byen. Lòm kreye a limaj de Dye. Kapte la radio TV la. Chen pa kreye a limaj de Dye. Kòchon pa kreye a limaj de Dye. Zannimo pa kreye a limaj de Dye. Sa vin fè, Bondye pa t vle pou lòm ap fè pitit kon chyen, kon kabrit, kon bèf, kon chat, kon rat. On mal chat, on manman chen, yo kwaze nan kafou a la, yonn moute do lòt la, yo fè chen. Men lòm pa t dwe fè y konsa. Se sa k fè Bondye pa t vle lòm fè l konsa, paske nan tout bagay ke Bondye ap fè, se lòm ke li met men ladan l, men jodi a lòm vin tounen yon kreyati sanwont, yon kreyati san konsyans. Lòm nan fè sakrifis pou manje, li fè sakrifis pou viza, li fè sakrifis pou kay, men li pa ka fè sakrifis pou nanm ni. E se sa k pi rèd la. Men pa, gade, pa gen anyen lòm p ap fè pou li ka fè moun wè. Men kon w pale de sali, l ap ranse. E poutan, nanm ni gen valè plis ke tout rizib sa yo, men li pa janm met aksan sou nanm ni. E pa bliye, nan tout sa Bondye fè, se nan ou l envesti plis. Se sa k fè, bagay sa yo k ap fèt la jodi a la, li pa biblik e Bondye pa menm konnen yo. Se sa k fè, Adan ak Èv ki se manman nou tout ki la, yo pa t plase non, yo te ma. Nou ta dwe kontinye fè menm travay la. E m santi pou m di legliz la, retire kò w nan pwen dandisisman sa a. Afè ke w ap reziye w, bon Bondye konn tout bagay. Bondye pa konn anyen nan sa w ap di a la. Bondye di chèche premyèman le wayòm e sa jistis. Si yon moun pa fè sa, kisa w pral vin di la? Bondye konn tout bagay, Bondye wè nan kisa m ye. Bondye pa wè nan anyen. Chèche wayòm nan dabò. Ou konn sa labib di legliz? Moun k ap chèche sove tèt yo, y ap pèdi l. Men moun ki dakò soufri pou pèdi tèt yo pou la parole de Dieu, y ap ba yo yon vi k p ap janm fini ankò. E legliz la dwe mete aksan sou sa. Pito m rate tout okazyon k genyen, m pa rate okazyon nanm mwen. Lapè Bondye avè w. M pa rate le salut. Se sa k fè m vle legliz la, aswè a, pou l konprann nan liy ke n ap prale a, retire kò w nan pwen nan disisman sa a. Apa Brezi yo ak peche, ou ka al on premye nan peche, on dezyèm nan peche, on twazyèm nan peche, on katriyèm nan peche. Men sa k pase la a? Gen moun ki panse maryaj se gato, maryaj se manje vyann fri, maryaj se envite zanmi yo vin manje diri ak pwa. E pa sa k maryaj la non. Ou ka marye aswè a la menm on po dlo ou pa genyen non. Sa k maryaj la? Maryaj pa manje non, maryaj pa resepsyon non. Resepsyon an se yon jès. Men maryaj la se yon angajman devan Dye, ou kanpe devan Leseyè, menm jan Bondye te fè Adan ak Èv premye koup yo, li te beni yo, anpi ou kanpe devan Leseyè pou syèl la ba w manda pou w ka touche fanm sa, pou retire w nan pwen bèt, paske se bèt yo k pa t marye, men lòm te marye, sa vle di yon moun ki plase, ou nan menm pwen avèk zannimo yo. E fò w konprann sistèm nan. Si w pa konprann li, ale di, bèt yo pa gen afè de sali pou yo. Bèt yo pa gen paradi. Bèt yo pa gen yon nanm pou yo sove, sa vin fè syèl la pa t beni yo, li pa t fè anyen avè yo. Men ou menm ki gen yon nanm pou sove, pa mete tèt ou pami bèt. E m pral di w yon lòt bagay, li enpòtan pou w souliye sa m ap di w la. Kèlkeswa moun ki rejte la parole de Dieu, ki moke la parole de Dieu, non sèlman anvan jijman an fèt, Jezi pral meprize l kòm chyen, kòm sanwont. Labib di, bon, Jezi gen moun li pral di, deyò chyen! M pa t janm kon. Ou konn pou ki Labib mansyone y apral di moun chyen? Se paske se chyen, se bèt ki pa gen konsyans, men lòm Bondye fè yo avè yon fakilte k rele kon. Gen moun k ap al nan lanfè pou visye, pou renmen gras, pou pè grangou. Gen moun k ap al nan lanfè pou anyen, pou kisa? Pou espageti, makaron, 20 dola, 10 dola, 5 dola. Sa pa ka achte nanm moun. Nanm moun pa gen pri, e legliz la bezwen konprann sa. Nanm ou pa gen pri. E m ta renmen kèk moun la k ap revòlte pandan senkantèn sa. Kèlkeswa moun ou wè k ap bat pou kenbe w nan peche pou w al nan lanfè, li pa renmen w, se rayi l rayi w. E retire tèt ou anba l pou lesyèl fè yon wout avè w. Gen moun ou wè wap, gen moun ou wè kap kap jwi w depi w ti 10 ans, 15 ans, li pa janm konn valè w. Non sèlman li, li chwazi al nan lanfè e ni li pa vle sove nanm ou tou. Te m di w, m pa gen pwoblèm. Gen fi la a pap pale avè w dwat. Mesye a ka chwazi al nan lanfè. Men Iwò chwazi Bondye. Si l te renmen timoun li favè yo, li t ap sove w. Li mèt t ale, men li ta sove w. Li ta marye avè w, li mèt te kontinye menm aksyon l yo. Men wi, ba w fevè pou w fè levanjil. Lapè Bondye avè w. Li p ap sove nanm ni, ou menm li kenbe w la. E ou menm ou anchene. Ou anchene? Ki moun ki te kreye w? Mesye a ki te kreye w, sa Bondye ki te kreye w? Ou vle al nan lanfè avè l? Pa pran yon desizyon prese m ap konn ou nan lanfè paske ras moun sa yo pa konn sove yo menm. Ras moun sa yo e bòkò, se mazanza. Ras moun sa yo, yo kwè nan bay manje lwa. Ras moun sa yo kwè nan limen chandèl. Ras moun sa yo kwè nan bwè kleren. Yo kwè nan pran dwòg. Ras moun sa yo p ap konvèti. Yo kwè nan plizyè fanm. E sa fè yo pa vle marye. Si w kloure tèt ou la, ou pral nan lanfè avè yo. Alò kisa k gen la a? On moun fè tout timoun sa avè w, li fè tout tan l ap jwi w, w ap bay manje, w ap lave rad pou li, li wè w vle sèvi Bondye, li pa deside fè anyen pou ou, li vle pou w rete la nan menm pwen avè l. Ou menm menm kòm on, kòm on moun ki pa konprann sa nanm ou vle di, ou rete la vre. Bon m abitye avè l, nou gen 15 an, nou gen 20 an. 15 an, 20 an la pral mennen w nan yon dife k p ap janm etenn, tande lapè Bondye avè w. E ni li p ap ka retire w. Paske li pral nan pi gwo dife a. Soyez prudent. Soyez prudent. Si w pa pran yon desizyon ak nanm ou, ou pral nan lanfè. Lapè Bondye a legliz la. Ou pral nan lan. Genlè w konn lanfè a se jwèt li ye. Lanfè a pa dous non. Ou konn ap fè yon ti manje yon lwil ki pete sou ou, yon ti kal tonbe sou ou, wè jan bagay la di. Adan yo di m pral nan dife k pap janm fini. Adan konn ap m ta ret ap griyen dan avè yon moun k ap bat pou mennen m nan lan. M pa nan griyen dan ak moun k ap bat pou mennen m nan lanfè. Si w te renmen m, ou ta sove m. Ou pa dakò avè m non. Si w te renmen m, ou ta so, ta sove m. Kèlkeswa jèn gason la k ap tande m, si w ta gen yon fi ou plase avè l, w ap mande l pou marye, di w e China l ap tann, gwo kabann, l ap tann mèb. Sove tèt ou. Èske w tande sa m di a, hein? Sove tèt ou. Wayòm Bondye a da. Ah, legliz m ap pale avè w aswè la. Wayòm Bondye a da. China aprè. Kabann nan. Bèl mèb yo. Men nanm mwen da. Paske China pa ka mennen m nan syèl, men on vi de sanktifikasyon ka mennen m nan. Tande byen. Gade. Tout sa m konnen. Ki pap banm pwoblèm ak sali m, m ka jwenn yo aprè. Men pwen lesansyèl la, se nanm mwen ka ran. Èske legliz la konprann sa m ap di a? Tande, gen moun konnen, avan pou l pran yon angajman pou yo ta viv, tankou pou yo ta, pou yo ta marye, fò yo ta gen tout ba, men yo plase sou yon nat. Yo plase sou yon nat, men pou yo marye fò yo gen tout ba. A e dyab ki pyeje w la wi. Se dyab ki kenbe w la, e m ta renmen legliz la konprann sa, kòmanse souke kò w pou soti, paske m pral gade yon bagay la, m ap gade lè, gade, lè Elize ap swiv Eli, Eli ap fè l desepsyon, gade, Eli, Eli, Eli fè kòmsi li pa konprann. Konn dènye kote Eli di Elize, ou konn sa k pase? Sa w gen w jennen m konsa? Li di, gade, Lespri Bondye, Bondye w ap sèvi a vivan. Ou pa gen kote w ap mete pye w la m pa prale. Li di, kisa w bezwen? Li di, m bezwen doub pòsyon di Sentespri. M bezwen sa. Gade, m bezwen doub fwa sa ou te genyen an. Li di, dè sa w ye? Li di, wi. Li di, enben, kounye a la, kòm m konn dè kisa w ye, lè m ap prale, si w wè, w a jwenn li. Anndan fòmil sa m tonbe la, men sa m jwenn. Si w pa souke kò w, dè sa w konnen k ap bon pou ou a, lòm p ap ba w li. Genlè w pa konprann sa m ap di a non. Lòm p ap ba w li. Se sekwe kò w pou retire kò w anba peche. Sekwe kò w pou retire kò w anba chenn sa. Gade, sonje m redi w sa ankò. Kèlkeswa moun k ap tande m kote w ye a, gen moun ou jwenn ki anchene deja. Li pa gen anyen ak lesali. On ti malerèz tankou w vin tonbe anba l, l ap kenbe w nan menm chenn nan tou. Ou pa depi w pale de Bondye anraje. Ou pa depi w pale de Bondye di w pastè yo se vòlè, sesi sela. Ou pa son nèg ki gon semans demon anndan l, ou pa son jèn fi ki gon semans demon anndan l, ou pa depi w pale de legliz, anpi li gonfle, li fache, li kòmanse di w men tèl pastè m te konnen ki te fè tèl bagay, nèg sa yo, yo pa sesi, yo pa sela. Fò w wè moun sa son anti de la parole de Dieu. Gen moun w ap fonksyone avè l, se demon an menm. Fas a fas. E m vle di legliz yon bagay aswè a ki fò wi. Pwen fò m vle di w la. Jezi pi enpòtan ke tout bagay. Li pi enpòtan kon mari, kon madanm, ke yon fiyanse. Pito w pèdi tout sa m ap di w la yo, pa pèdi Jezi. Paske Jezi gen plis enpò, ke m di w byen. Bat pandan n ap kòmante Sentespri pandan tout 50 jou sa, bat pou Sentespri jwenn plas nan kè w ankò. Paske sa fè dè e dè zane, Sentespri pa janm manifeste nan kò w, e ou pa, ou vin de jou an jou ap pèdi konsyans, de jou an jou ou vin ap abitye a mesaj, de jou an jou, menm lè yo preche w sou peche, ou dòmi ladan, ou leve ladan, ou vin pa pran l pou anyen. Lè Labib di yo pral di deyò chen yo pa konnen an, sa vle di gen moun soti nan etap moun, konsyans li mouri, li vin nan etap bèt, paske menm si y ap pale, men je l, men je w. Li fin tande w la, epi ale, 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 kon li rive la, li fin manje vant li plen, epi li rale nèg li. Paske e pa mari. Yo rele sa yo nèg oswa fanm oswa nonm. Y al pran plezi. Men yon sèl bagay legliz, Dye pa t kreye w pou sa. Kot Sentespri Bondye t ap ba ou a? Bondye pwomèt lòm Sentespri. E te m di w gen moun la k ap tande m, atravè tout mal ke w ap fè, plizyè fwa konsyans ou toujou ap viv la pa. Men ou pa janm pran desizyon. Ou konn kilè ou pral konprann sa k t ap pale avè w la pandan tout ane sa yo? Ou konn kilè ou pral konprann ke gon fòs ki konn ap konbat ou pou l di w sa w fè a pa bon? Ou pral konprann sa devan pòt lanfè a. Si w pa gentan repan, e m ta renmen legliz la repanti wi, lapè Bondye avè w. M ta renmen chak grenn moun la ki la, k ap viv nan peche, ki ta renmen soti, ki pa kapab, fè yon efò, Bondye ap ede w fè rès la. A genlè w pa di amèn, ou pa dakò sa? Fè yon efò, Bondye ap ede w fè rès la. Legliz.